Frero. Ti nègès la byen anfòm. Ey! Li bon sou mwen, wi. Li bon sou mwen. Tandiske m ap kòmanse ap boule tèt, ap byen pase. Lè w konnen se yon bon moun, lè m gade, se yon vye perik li mete. M ap manje l kanmenm. M ap manje l e m ap dejwe l. M pa ka manje l, m mande Bondye. M mande Bondye, m peri nan tè a, m ap manje l. E m konnen lè se yo pa lage m. M ap manje l kanmenm. Pa gen pwoblèm. Papa, kijan w ye la? Mwen byen, pitit mwen. Bon, papa, e bon, antoulèka, ban m fon ti chita pou jis m pale ansanm avè w, paske Ou ka chita, m gen yon ti bagay m esplike w. Kisa w konnen k rive lòt fwa pase? Ou wè lè m t ap travay anba bannann nan? Ou te vin mande m 25 goud pou m ba w. M gen kè m di w m pa gen. Ebyen ke i gen yon gason k abiye an fanm. Tèlman i chita sou mwen, i pran woule tete m, pran pase men nan tèt. M dous! Tout ti monnen m te gen nan bous la, m rale l, m bay li. Lè m fin bay kòb la, m ap reflechi, m di, pitit mwen vin mande kòb la, m pa bay li, m kite ale san 25 goud la. Ah, papa, ou move moun wi. E lòt jou m mande w 25 goud, konn non? Ou di m ou pa gen, konn non? Ou te ka kite m mouri. E pa fwèt mwen. Kè m fè m mal. Anpi bon. Men m ap tchwe l kanmenm. Mwen papa, se antoulèka se ou m te pase wè kijan w ye la. E antoulèka men sa m ap ba w. Ou tande? E m gen de timoun k ap vini la bò kote w. Ou tande? Wi. Pou bay e de. Pou m bay pou ou. Pa gen pwoblèm. Ou tande? Pa gen pwoblèm. Ok. Ok. Y ap vin wè m la? Yeah. An, pa gen pwoblèm. Ok pitit mwen. Bonswa pitit mwen yo, kòman nou ye? Kòman moun yo ye nan Ti Rivyè? Yo di kowona ap fin lage nou anba? Anben chita, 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 chita. Chita, chita. Wi, m ap tande nou wi. On bonbon papa m te voye m chache nan men la, li te kite pou nou. Bonbon? Papa nou pa di kite bonbon pou nou non papa pitit mwen di me bonbon m manje. Li di m konsa li sot pase nan wout la la, li di m konsa li kite on bonbon pou nou nan men papa nan men. Li kite bonbon pou nou? E vre? M pa kwè l te kite bonbon pou nou non. M pa kwè l te kite bonbon pou nou. Li pa t kite bonbon pou nou. Koza kowona sa kite bonbon pou nou. Pa kriye. Pa kriye timoun anm yo, pa kriye, pa kriye. Adje. Koz de kowona, lè m ap manje pitan m pa ka bay. Monchè. Kowona sa vin ak yon epidemi nan peyi sa. Konsole, pa kriye. Apiye sou lòt, apiye sou lòt, pou nou konsole nou. Kowona ap kraze nou nan Ti Rivyè. Pe la, pe la, pe la, nou pa byen anbrase pou kowona, dezenvite, ekate. Pe la, ah. Kraze kowona, kraze kowona. Manman, manje pitan m pa ka bay. Pa kole, pa kole timoun, ekate, ah. Kraze kowona. Pa kriye, adje. Pa kriye. Gen timoun tou. Men kòz de kowona fè lavi a chè. Adje timoun. Nou wè menm po a m niche, m pa ka wè pou m ta ban nou. Pa kriye. Adje. Kòz de kowona. Sa nou gen figi nou fennen, fò de moun ki fè 3 jou pa manje. Anba nan Ti Rivyè ap kraze nou. Nou ta pran vre. Men nou mechan, timoun sa yo bann sa. Pa kriye, timoun anm yo. Gade bèl ti rad a yo. Adye, yo byen bèl wi nan. N ap pase depan pa isi. Adye. Nou pa swaf? Wi. M ay fè yon ti dlo sik, nou pa bwè? Wi. Anben kite m ay fè yon ti kote anndan. Ok. Li mechan anpil, li manje. Gason nou, i pa ban nou, n ap di papa m sa. N ap di papa m ki rache. Pa kriye, pa kriye. Adje, lavi a di. O, n ap kraze nan ti rivyè yo di m anba. Kriye, nou pa bwè? Wi. Adje, pa kriye. Pa kriye. Adje. Kot m bliye timoun an yo?